fè ki pa tande, e ki fè zòtèy li konprann de sa ke l fè, e ki a le but, e ki a le but dans la vie. Seigneur, en cet instant, nous te demandons dans le nom de Jésus que tu viennes, que tu viennes, que tu viennes, Seigneur Dieu, et dans ce lieu, pour recevoir la gloire, l'honneur, louange et le placage sur toi seul, Alléluia. Seigneur, en cet instant, au nom de Jésus, nous te demandons de produire ta puissance, Éternel Dieu, dans la vie de chacun qui fait carrière, Seigneur. Chacun qui fait ça, Seigneur Dieu, de marcher avec toi dans le bon ou le mauvais moment, Seigneur. Ils ont choisi de te suivre, Seigneur. Nous qui sommes ici présents, Seigneur, nous ne sommes pas les plus vieux qui soient les plus vieux. Mais tu as choisi de nous faire grâce, Seigneur, d'être ici présents derrière ce micro, devant cette caméra, Seigneur, de pour transmettre l'Éternel en direct une information, une prédication, quelconque, l'Éternel Dieu, qui fait ça à ta bénédiction, Seigneur, au peuple choisi. Seigneur, de cette nation, dans le nom de Jésus, nous te demandons de poser ton feu sur la vie de chacun qui fait partie, Éternel Dieu, de la nationalité chrétienne. Et nous choisissons de dire, Seigneur, que quiconque qui fait foi d'être chrétien, qui fait foi d'être fils de Dieu aujourd'hui, nous déclarons que dans le nom de Jésus, que ton Dieu par-dessus de votre vie, que le feu de Jésus-Christ soit resté demeure dans votre vie au nom de Jésus, et que la puissance de Dieu jaillisse dans votre cœur, et que la parole de Dieu reste demeure éternellement sur tes lèvres. Au nom de Jésus. Et aujourd'hui, Seigneur, même quand le monde va de mal en pire, cela ne nous inquiète pas, Seigneur. Cela ne nous inquiète pas, Seigneur. Mais parce que ta puissance est à l'intérieur de nous. Et nous savons bien que le monde est au-dessus, l'Éternel Dieu, de la puissance du malin. Ça signifie, Seigneur Dieu, que tu n'es pas loin de retour. Ça signifie, Seigneur, que tu n'es pas loin de retourner. Au nom de Jésus, nous te demandons de nous charger par ton amour, de nous charger par ta grâce. Nous te demandons de nous charger par ta grandeur et par ta prospérité. Au nom de Jésus, Seigneur, bénis cette nation sainte, bénis ce peuple, le peuple chrétien. Nous, et l'Éternel Dieu, nous ne parlons pas des Haïtiens, ni des Chiliens, ni des Brésiliens, ni des Américains, Seigneur. Nous ne parlons pas aussi des Européens, mais nous parlons des chrétiens. Que cette nation soit bénie au nom de Jésus. Que quiconque fait foi de porter encore une Bible, Seigneur Dieu, dans ce monde. Et quiconque fait foi, Seigneur Dieu, de rentrer à l'intérieur de l'assemblée, Seigneur Dieu, pour t'adorer. L'Éternel, nous te demandons dans le nom de Jésus, comme le diable a toujours fait, à chaque minute, à chaque seconde, il est en train de piéger les chrétiens, l'Éternel Dieu, pour qu'ils ne fassent pas sa volonté. Eh bien, dans le nom de Jésus, nous te demandons de imposer, l'Éternel Dieu, le silence aujourd'hui, aujourd'hui, parce qu'il l'a dit, David, l'Éternel Dieu, qui a dit dans cette parole, tu sais bien les projets que tu as formés pour nous, des projets de paix et non de malheur, afin de nous donner un avenir et de l'espérance. Seigneur, bénis-nous en ce moment au nom de Jésus. Bénis, l'Éternel Dieu, chaque pasteur, chaque prédicateur qui choisisse, l'Éternel Dieu, d'enseigner la bonne nouvelle du royaume, qui choisisse, Seigneur Dieu, d'enseigner, l'Éternel Dieu, la saine doctrine. Dans le nom de Jésus, nous te demandons de les sanctifier, de les donner ta grandeur, ta puissance, ton autorité, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ici, l'Éternel Dieu, présent votre serviteur, votre esclave, votre Amen, votre homme choisi pour enseigner ta parole avec ton béni, Seigneur, et que chaque personne qui est en train de nous voir en ce moment, que tu les bénisses, que, Seigneur, de cette parole que nous allons enseigner aujourd'hui, qu'elle soit bénie en faveur de notre grâce, au nom de Jésus. Nous te bénissons, Seigneur. Alléluia. Que ton nom soit béni, au nom de Jésus. Amen. Frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Ici, donk, nou avèk ankò yon fwa, atravè rezo Facebook ke chak dimanch nou toujou gen e ansanm avèk ou yon ti kout fòmasyon ki pa twò gran, ni tou ki pa twò piti. Men nou di ke de petit à petit, l'oiseau fait son nid. Si tu as choisi d'être avec nous ici présent sur le réseau social Facebook, donc juste pour recevoir quelques formations à propos de la parole de Dieu. Ici, nou genyen plan e pou nou e fè de plus grandes choses, mais c'est parce que jusqu'à présent, Dieu ne nous a pas donné l'opportunité, mais Dieu nous a donné les idées comment les faire et quand les faire. Donc c'est lui qui va savoir quand nous les ferons. Au nom de Jésus, je dis, hein, et c'est comme toujours, nou toujou pou kont nou. Dènye pou sa, men m kwè ke yon lè k rive, donk nou pap pou kont nou, n ap genyen plizyè lòt frè, plizyè lòt sè k ap avèk nou. Gen moun ki ta ankò e renmen prezan ansanm avèk nou, men jiskaprezan nou poko genyen e donk les installations des caméras pou nou prepare donk yon bon e audiovisuel pou ou menm, yon bon videyo pou ou menm. Et aussi, il y a des personnes qui nous est en train de demander quelques vidéos et quelques formations en espagnol. Et donc, n ap fè le peu qu'il soit de nous-mêmes dans les jours k ap vini yo, donk pou nou kapab bay kèk videyo, kèk fòmasyon an espanyòl. Jodi an, e nou pote yon sijè trè enpòtan e trè bèl, trè joli pou ou menm tou, ki se kretyen e k ap fè anpil efò nan levanjil. Ou bezwen konnen ke Dye li genyen pwojè pou ou menm. Nou konnen frè Etienne pa yon òm materyalis, ni tou li pa yon òm donk ki twò baze sur les choses de la terre, donk qui ne nous fait pas plaisir du tout, donk paske ce monde est sous la puissance du malin, il nous faut de la puissance de Dieu pour combattre bien la puissance du malin. Konsilte ansanm avèk nou Jérémie chapitre 29, le verset 11. Donc, c'est l'un des versets les plus connus de la Bible. Dieu parle à son peuple et lui dit, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, des projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Je connais les projets que j'ai formés sur vous, des projets de paix, non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Donc, qu'est-ce que je veux dire? Je veux dire par là, si vous êtes chrétien, je veux vous donner encore un conseil aujourd'hui qui vous fera beaucoup de plaisir. Konsèy ke m ap ba ou an, li pa lòt bagay ke lè w ap fè pwojè w yo, lè w ap baze pwojè w yo, tout plan w yo, yo dwe fèt avèk Dye. Poukisa nou di ke yo dwe fèt avèk Dye? Se paske Dye, dès votre naissance, donk, nou pa pral di ke, nou pa pral pale de predestine, paske dans la prédestination, il y a beaucoup de fausses doctrines qui jaillissent dans le monde pour faire perdre les enfants de Dieu. Donk, lè nou pale de predestinasyon, predestinasyon se yon pawòl ke yo itilize. Bon, c'est sûr que dans notre prédestination, Dieu a choisi de nous envoyer comme des êtres humains. Dans la prédestination, c'est ça. E gen moun ki di, e les calvinistes, yo di ke Nan predestinasyon, Dye konnen tout bagay, ke Dye te fè tout pwojè pou ou menm, tout sa Bondye te fè, donk sa Dye fè a, l ap rive kanmenm. Wi, c'est sûr, Dieu sait tout ce qui va passer. Men, se pa pou san rezon osi ke Dieu nous a laissé libre arbitre. Pou sela, nou menm, nou vle elimine dosye predestine a, nou ki sòm dè kretyen, dè vrè kretyen, il fo ke nou pa panse ansanm avèk predestinasyon, paske si n ap panse ansanm avèk sa yo rele predestinasyon, n ap kòmanse fini pa fè bak nan levanjil. Paske predestinasyon, kisa w pral di? Si jodi an, e sa rive, m fè yon aksidan, sa te predestine. Donk, pliske sa te predestine, w ap kondwi yon machin, ou ka kondwi l a tout senkyèm vitès anndan l san fè okenn prekosyon, san respekte lè, donk, lè pano, san respekte lè limyè, donk, ou ka kouri fè sa w vle. Donk, se pa sa ditou. Predestinasyon, se paske Dieu est omniprésent, omniscient et omnipotent. Donk, c'est ce que la Bible parle de prédestination. Dieu sait qui va passer demain, il sait ce qui va passer après-demain, il sait ce qui va passer après et après-demain. Dans 10 années plus tard, Dieu sait tout ce qui va passer. Donc, c'est donc, la prédestination de Dieu. Donc, c'est l'omniscience de Dieu. Sa, se pa yon bagay ki gen rapò ansanm avèk les décisions ke yon òm genyen pou li pran. Donk, pou rezon sa, Dieu dit, je sais les projets, je connais bien les projets que j'ai formés sur vous, des projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Donk, kisa Dieu veut dire par là? Puisque Dieu reconnaît bien que Satan le diable est un ennemi vigilant et qui travaille à la minute, à la seconde pour vous faire tomber. Donc, Dieu lui aussi, il a fait des projets pour que vous, vous restiez debout. Donc, c'est cela que Dieu a dit, je connais les projets que j'ai formés sur vous. Donk, gen kretyen, donk, malgre yo se kretyen, yo toujou di, poukisa se mwen menm pwoblèm sa rive, poukisa se mwen menm ki pa ka peye kay la, poukisa se mwen menm ki pa ka jwenn travay, poukisa se mwen menm, donk, ki pa ka gen yon moun pou pran swen m, poukisa se mwen ki pa ka marye, poukisa se mwen ki anndan eprèv sa, poukisa se mwen ki anndan sitiyasyon sa, poukisa se mwen pitit mwen fè yon aksidan, poukisa se mwen ki fè maladi kansè la, poukisa se mwen menm ki fè tèl maladi, poukisa se mwen k ap soufri nan yon eta parèy, poukisa se mwen? Se toujou menm kesyon. Men an reyalite, vous avez oublié ce que dit Dieu. Je connais les projets que j'ai formés sur vous, des projets de paix, non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Savez-vous bien? Prenons le cas, dès le jour où vous acceptez Jésus-Christ comme votre Seigneur et Sauveur. Donk, mwen vle pale avèk ou jodi an, se pa paske m vle, men Dye met sou kè m pou m di w ke aksepte sa k ap vini an. Aksepte l jan l ye a, paske Dye konnen l. Paske w se pitit Bondye. Dye konnen l. Sof ke w bezwen mande Bondye fòs avèk kouraj pou w reziste e pou w pase prèv la byen e pou w fè pwen ladan l. Donk pou w pase egzamen an pafè. Prenons le cas ou menm ki gen yon bebe, donk ki fèt, ou pral di m ke timoun sa a, èske li ka nouri sèlman de sirèt, de dlo sikre, de tout bagay ki gen rapò avèk sa k rele sik, bagay ki dous? Èske ou kapab leve yon timoun, donk w ap nouri l sèlman avèk bagay dous? Non. Èske bebe sa a, depi l fèt, se sèlman mete l kouche, ba l bwè lèt sèlman? Ou p ap janm eseye mete l chita? Ou p ap janm eseye aprann li mache? Fòk bebe a fè dan. Donk, nou menm ki vin jodi an, mwen vle ke w konprann legliz nou twò alèz jodi a. Poukisa n ap di ke nou twò alèz jodi a? Se sa k fè w pral wè mentenan ke lalwa kòmanse kanpe kontre legliz. Kontre legliz Kris la. Poukisa? Se paske legliz twò alèz pou le moman. La pèsekisyon, donk kounye a kòmanse nan bokou, bokou de peyi dan le mond. E nan peyi ke n ap viv lan, isit, donk lalwa prèske pa an favè legliz ditou, ditou, ditou. Il fo ke ou fè anpil atansyon ni ak sa w ap di, ni ak sa w ap pale, donk pou w pa ale nan prizon. Sa vle di ke ou menm ki se kretyen, si w ap fè tout sa w genyen pou fè, ou dwe fè li selon la volonte de Dye. Tande, tande yon bagay byen yo di. Si yon moun ou se kretyen, donk w ap travay ansanm avèk yon patwon kèlkonk ki lesbyen, kòman on peut dire, ki pederas, oubyen yon patwòn ki lesbyèn kèlkonk, il faut que vous fassiez ce que ce patron a voulu. Èske lalwa nan favè nou? Non. Lalwa pa dakò pou di sa ki pa bon, pa bon. Pou le moman. Menm ke lafwa w, menm ke fwa w pa pèmèt ou aksepte tèl bagay, plis ke se lalwa ki di l, il fallait ke w aksepte. Donk se sa k ap manevre. Ebyen, yonn nan bagay ke nou bezwen konnen, les projets de Dieu pour nous, ce sont des projets de paix, non de malheur, afin de nous donner un avenir. Men ki avni ke Dieu ap pale dans ce sens? Dieu ap pale yon avni spirituel. Avni spirituel ke Dieu ap pale nan menm kontèks sa. Donk, plizyè moun pran pasaj sa e pran vèsè sa pou yo eksplike d'autres choses ki a des rapports avec des choses matérielles. Men nou, nous avons choisi, et selon le contexte, selon le contexte, c'est parce que Dieu te gentan fè yon plan pour le peuple Israël, c'est parce que le peuple Israël était dans la captivité. Le peuple Israël, li te anba sa yo rele l'esclavage. Donk, Dieu te di pawòl sa. Men jodi an, men sa nou bezwen konnen. Ki pè Bondye prepare pou nou? Ki pè Bondye ap travay pou ban nou antanke kretyen? Donk, pè Bondye ap travay pou l ban nou an, se sa Jezi Kris te di: Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix, mais je ne vous la donne pas réellement comme le monde la donne. Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Donc, dans Jean chapitre 14, allez faire bien encore une analyse lorsque Jésus-Christ dit: Je vais vous préparer une place afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Jésus-Christ explique qu'il y a beaucoup de demeures, il y a plusieurs demeures dans la maison de son Père. Donc, quand il parle de ces demeures, il parle des demeures de paix, demeures de tranquillité, demeures de grâce. Donk, kilè nou pral aprann, kilè nou pral konprann byen, donk, reyalite sa yo. Reyalite sa, men kote l ye. Reyalite sa, se elwanye w de le monde et de tout ce que le monde possède. Pa poze tèt ou kesyon poukisa se mwen ki nan sitiyasyon sa. Di, mwen nan sitiyasyon sa paske se mwen ki dwe ladan l, paske se klas pa m, se egzamen pa m, se soufrans pa m, se doulè pa m, se eprèv pa m. Donk, mwen dwe pase l jan ke Bondye ban mwen pou m pase l la. Donk, poukisa Dye mande w, li voye w pase egzamen sa? Li voye w pase l, se pou w ka resevwa sa yo rele yon matirite spirituelle. Paske ou pral fòse atravè eksperyans ou. Genyen plizyè moun ki fè pati de plizyè asanble, gen moun ou ta rele l jodi a ou mande l konbyen legliz li pase. Moun sa ap di w m pase pantekota, m pase pantekostal, m pase batis, m pase Pwisans Jezi Kris, m pase Ame Selès, m pase Temwen Jewova, m pase Advantis, m pase kòman Pannkotis, m pase tout. Moun sa ap esplike w, l ap di w li pase tout jan de bagay sa. Tout jan de legliz sa. Men fè yon kalkil, an reyalite, Kiyès ki responsab legliz? Kiyès ki mèt legliz? Jésus-Christ est le maître de l'église. Donk, prenons le cas, lorsque Moïse te devan Farawon. Moïse te devan Farawon, donk li te di Dieu, donk, je ne sais pas parler, Seigneur, que vais-je dire? Avan sa, Letènèl Dye te mande avèk Moïse, Qu'est-ce que tu as dans ta main? Moïse lui avait dit que j'ai encore un bâton, donc, dans mes mains. Dye di, lage baton atè. A cet instant menm, baton an tounen yon koulèv, yon gwo koulèv, epi bat koulèv la kòmanse ap avanse sou Moyiz. Pran byen sans sa ke n ap eksplike w la jodi an. Lè w kretyen, ou retwouve w nan yon sitiyasyon, ou retwouve w nan yon eprèv, se pa kouri pou kouri kite legliz la. Non. Se pa kouri pou kouri abandone. Non. Se pa la reyalite. La reyalite se afwonte dabò la sitiyasyon ke mentenan ke w ap fè fas avèk. Vous avez besoin de affronter votre épreuve, votre examen, votre situation, votre douleur. D'abord, vous devez passer les épreuves. Frè Etienne, gen anpil eprèv, anpil soufrans, anpil doulè. Men nou afwonte yo. A lenstan menm, koulèv la kòmanse ap avanse sou Moyiz. Kisa Dye di a Moyiz? Moyiz kòmanse ap fè bak, paske de nati, apre le peche, après le péché, la nature humaine a peur du serpent. La nature humaine. Ne me dis pas que, donc, je suis chrétien ou je suis un homme vaillant, mais tout le monde ont de la crainte pour le serpent. Parce que le serpent est l'acteur principal du péché. Donc, nous avons tous de la crainte pour le serpent. Si vous n'avez pas de la crainte pour le serpent, c'est ce qui te garde, donc c'est ton crainte. Donc, mais tout le monde a de la crainte. Moïse ap fè bak, epi Letènèl Dye di, Moïse, écoutez mon fils, vous n'avez pas besoin de vous reculer, affrontez d'abord, avancez sur le serpent et tiens-le. Moïse avanse. A lenstan menm Moïse pran koulèv la atè a, epi l tounen baton an nan men Moïse. Tande byen. Asanble sa, donk, ou ladann nan, kidonk, w ap fè fas avèk yon sitiyasyon ki dwòl e trè rijid an se moman la, sèt enstan. Prenons le cas si vous avez laissé tomber, konbyen dam, konbyen de moun, konbyen de nanm ki pral nan lanfè, konbyen moun k ap pèdi akoz de ou menm ki pral abandone, yo rekonèt ou antanke yon sòlda. Donk, sitiyasyon w ap fè fas avè l la, ou pa ka abandone ladan l, se afwonte pou w afwonte sitiyasyon an, eprèv la, pou w pase egzamen an. N ap pale w espirityèlman, nou p ap pale w yon konba fizik, men n ap pale w des choses spirituelles. Mwen menm, mwen toujou di sa, si w se kretyen, w ap chèche aprann konnen la volonté de Dieu. W ap chèche konnen, w ap chèche aprann konnen sa yo rele l'amour de Dieu. W ap chèche aprann konnen, donk, la patience de Dieu. Donk, si chak, se, fon kalkil pou wè, timoun sa ke w ap grandi an, si ou ta leve chak jou se dous ou ba li, dous ou ba li, èske l p ap fini yon jou pa malad, li p ap mouri nan men w? L ap mouri. Paske la nature humaine, donk li pa fèt pou l nouri de dous sèlman. Se poutèt sa Bondye voye plizyè tip de nourriture pou kapab alimante kò a. Ebyen se menm pou yon moun ki espirityèl, ki se kretyen. Donk Dye voye plizyè tip de nouriti pou ou, pou w kapab alimante. Donk espirityèlman. Donk si sa rive, gen moun poutèt yo preche di nan legliz li, li abandone legliz lan, li toujou di se avè l y ap pale. Men poukwa vous n'avez pas choisi de vous repentir d'abord? Frè Etienne pa rekonèt ou byen bon il y a plusieurs personnes donc sur notre page que nous avons et connaître men gen anpil moun tou donk ki sou paj nou ke nou pa rekonèt yo fizikman donk nou sèlman genyen relasyon e donk kretyèn ansanm avèk yo sou Facebook an nou di klèman poukisa Ou pa di, bon, mwen chwazi chanje. Paske chak fwa yo pran mikwo yo pale, se avè m yo pale. Mwen santi tout sa yo di, li gen rapò avèk mwen. Ban m chanje pito. Ban m chwazi chanje. Seigneur, je veux changer ma vie. Je veux prendre encore une autre direction. Je veux amener encore une nouvelle vie pour toi. Donc, je veux faire ta volonté. Poukisa w pa di sa? Poukisa w pa di Bondye, chak fwa ke y ap fè école du dimanche lan, se avè m m santi y ap pale. M santi m koupab. M ap fè volonte w kounye a, Senyè, mwen vle kite tout mœurs, tout defo, tout bagay mwen genyen lakay mwen ki pa fè w plezi, mwen vle kite yo. Mwen vle fè w plezi, Senyè. Apati de la, w ap kòmanse wè yon lòt mouvman ke Dye ap fè nan vi w. Yon lòt transfòmasyon. Men, pa bliye, byen, gen moun ki di ke, malgre yo se kretyen, yo legliz, yo toujou di, Mezanmi, Satan toujou devan. Nou toujou ap bay Satan pote chaj. Nou toujou ap bay Satan pote chaj. Men an nou fon kalkil pou nou wè kiyès ki lènmi prensipal nou, kiyès k ap travay tout ti bagay mal ke w wè ki parèt nan vi w, oubyen nan ministè w, oubyen anndan legliz, tout sa w ta tande ki pale mal, Satan gen pwent pye l ladan. Aprann sa byen, paske Satan, le diable, il est omniprésent aussi. L'unique chose que Satan a manqué, c'est l'omnipotence. Donc, c'est là la différence de Dieu et Satan. C'est là la différence. Donc, Satan n'est pas omniscient. Mais Dieu est omniprésent, omnipotent et omniscient. Satan est omniprésent et omnipotent. Donc, il a manqué l'omniscience. Satan ne connaît pas votre futur. Donc, il y a beaucoup de prédicateurs, donc, ce n'est pas des prédicateurs, des fausses, donc, des faux prophètes, des prophètes falsifiés, donc, qui disent que Satan connaît ton destin. Non, personne n'a connu ton destin. C'est seulement Dieu. Seulement Dieu ki rekonèt desten. Donk, Satan li menm, li fè pwojè dans le futur pou ou. Depi kan w fè sa, ou nan vant manman w, Satan kòmanse ap fè pwojè pou ou menm, lè w tonbe pou l resevwa w, pou l donk dejwe w, pou l fè w tout tip de bagay ki mal. Donk pou w pa rive avanse vers Dieu. Pa rive nan pozisyon epi pou w di, donk, mwen menm, legliz sa a, m p ap pèsevere ladan l ankò paske yo pale m mal. Donk, moun k ap pale w mal la, li fè travay pa l. Se travay pa l sa. L ap travay pou yon moun ki se Satan. Apprenez bien ke moun sa li fè travay pa l, ou menm ou dwe fè travay pa w. Pitit kiyès ou ye? Pitit Jezi Kris. Donk, se pa sa yo an reyalite ke nou ta vle di w, men nou vle ou aprann sa k rele yon solidite espirityèl. Ke sa moun ap di an, li pa ebranle w, li pa retire anyen lakay ou antanke kretyen. Li dwe fòtifye w, non, non pou l mete feblès nan lavi w, men pou l fòtifye w. Donk, si yon moun di frè Etienne vòlè, frè Etienne konnen l pa vòlè. Mwen dwe fòtifye paske m ap pèsekite. Si donk yo chwazi di mwen se yon vòlè, se paske yo wè m. Se paske mwen enpòtan nan zye Bondye. Se sa k fè yo chwazi di. Men mwen menm nan mwen menm avèk Bondye, lèzanj yo genyen temwanyaj ke frè Etienne se yon homme fidèle. C'est ce que j'ai besoin. Donk, si zanj yo genyen temwanyaj ke mwen se yon òm fidèl, mwen pa genyen pou m pè ni pou m ebranle de sa moun ap di. Donk, mwen dwe chèche konnen ke sa se yon egzamen ke w dwe pase. Egzamen pale mal la ou sipoze pase l. Donk kounye a la di yo pral wè ki nivo pwen ou pral fè nan egzamen sa. Egzamen kritik la il fo ke w pase l pou ke w kapab rive, pou Dye kapab rive wè konbyen pwen w ap fè nan egzamen sa. Donk se la le plan de Dieu pour toi. Si w pa pèsekite, ou pral genyen yon lòt pwoblèm. Poukisa w pral, ki pwoblèm ou pral genyen? Ou pral genyen absence de lecture de la Bible. Ou pral genyen absence d'amour. Ou pral genyen sa yo rele absence du Saint-Esprit dans votre vie paske ou pa pral priye menm jan ansanm avèk tout moun. Frè Etienne sa map diw lan ce sont des choses expérimentées. Ce sont des choses expérimentées. En réalité, ou bezwen eprèv yo pou avanse lakay Bondye. Frèm ak sèm yo, lè eprèv la vini devanw, se pa kouri pou kouri, se avanse pou avanse. Pran eprèv la. Donk, fè des pas en avant. Touche byen dan Jòb, chapitre 4. Donk, nan Jòb, chapitre 4, je crois, le livre avant Psaume, gen yon kote Jòb rive, Jòb di ke, menm si tout chè m ta fin deseche, menm si tout bagay ta rive m, menm si aprè mwen sèl avantaj mwen genyen, esperans ke mwen genyen aprè lanmò, m ap rankontre avèk Sovè m, m ap rankontre avèk Senyè mwen. Donk, se tout avantaj ke mwen genyen e asirans ke mwen genyen. Jodi an, genyen plizyè moun ki di, si sa ta rive, lemond ta boulvèse, kisa n ap fè? Kisa m ap fè? M ap rete tann Bondye. Paske kò sa a ke m ap gade a, ce corps n'est qu'une enveloppe. Se poutèt sa, frè m yo, kò sa, nou di w sa byen, kò sa li pa plis ke yon anvlòp ki anvlope nanm ou, ki anvlope lespri ou pou w ale vè Dye alafen. Tande byen, yonn nan konsèy mwen menm, antanke lidè, mwen ka ban nou, se fè efò pou w pa bay anvlòp sa a w ap gade a plis enpòtans ke lèt ki anndan l lan. Paske, prenons le cas, anvlòp la, se pa paske l pa enpòtan. Anvlòp la enpòtan pou l pwoteje lèt la. Men èske mwen ka met yon lèt anndan yon anvlòp, mesye, pou m met yon lèt anndan yon anvlòp, pou lèt la sal, anvlòp la pa sal? Èske sa Ou pa remake c'est une chose impossible? Donk ou mete yon lèt anndan yon anvlòp, lèt la sal, anvlòp la pa sal, e tandis ke ou te met lèt la pwòp anndan. Prenons le cas, il y a beaucoup de gens qui fait tout ce qui est possible de y ale legliz, yo byen abiye, byen kanpe, des prédicateurs, il y a des prédicateurs, des pasteurs, des évangélistes aussi. Yo ale legliz, yo byen fre, dam misyonè, jèn gason, jèn fi, yo byen fre, tout moun wè yo byen bèl. Men an reyalite, se anvlòp la ki bèl. Lè ou rive, ou jwenn lèt la tou sal. Lèt la ki reprezante am, espri. Am avèk espri, yo bezwen byen nouri, frè m yo. Menm jan kò w bezwen manje, yo bezwen pwòp osi. Yo bezwen bèl devan zye Bondye. Yo bezwen byen prepare devan zye Bondye. Men pou nanm ou avèk lespri w byen prepare devan zye Bondye, il fallait que ou aksepte afwonte les épreuves de la vie, sa k ap fè chè la tranble. Lè sitiyasyon an parèt devan w, pa bliye ke apôtre Paul di, tande, chak fwa l ta vle fè sa ki byen, se mal la k parèt devan l antanke yon egzamen, yon eprèv. Men, li di ke, Au nom de Jésus, je suis plus que vainqueur. Et pourquoi pas vous? Au nom de Jésus, se pou ou pli ke, se pou pli ke vainqueur. Paske Dye ba ou la viktwa sou tout bagay. Tande byen. Mwen sonje yon moman nan lavi m, mwen te resevwa yon pèsekisyon de pwòp lidè k ap dirije, ki ta, k ap dirije m, donk ki ta dwe kenbe men m mennen m nan syèl. Tande byen sa m ap di an e pran sa an chaj. Ne suivez personne, mais suivez Christ. Pa swiv pèsòn, pa mache dèyè pèsòn, pa al legliz pou pèsòn, pa abiye pou pèsòn, pa fè école du dimanche pou pèsòn, pa preche pou pèsòn. Se pa paske yo mete w dyak pou w chwazi ou pran, ou asepte. Se pa paske yo te yo te chwazi w, yo mete w predikatè, ou predikatè. Se pa paske yo te chwazi w pou w monitè école du dimanche, ou pral monitè école du dimanche. Se pa paske yo te chwazi w pou prezidan gwoup dam nan, pou al chwazi pou prezidan gwoup dam nan. Men w pral sa paske Dye chwazi w. Se paske Dye chwazi w pou l mete w nan tèl pozisyon dans le ministère, pa kite moun ba ou ministè, men kite Bondye ba ou sa yo rele ministè, paske se Dye ki bay yon ministè e k ap toujou ede w ladan l. Paske si Dye ba w yon ministè, se paske li konnen ke kote l prale avè w, li konnen ki plas li ba w jere e l ap toujou ba w minisyon, l ap toujou sipòte w dans le ministère. A, te mèt se yon grenn moun ou genyen devan w, te mèt se de moun ou gen avè w dans le ministère, w ap toujou reziste. Si w wè ou dans le ministère jodi an, ou wè w demisyone, dayè, yo pa konn demisyone dans le ministère de Dieu. Il n'y a pas de démission dans le ministère de Dieu. Si vous êtes pasteur aujourd'hui, vous ne pouvez pas dire donc je vais démissionner pour cette situation, pour cette épreuve, pour cette douleur, pour cette donc, situation que je suis en train de traverser. Donc je vais démissionner. Vous ne pouvez pas dire ça. Parce que le ministère, qui a donné le ministère? Dieu. Si vous êtes prédicateur, si vous êtes président du comité d'église, si vous êtes prédicateur, si vous êtes évangéliste, si vous êtes moniteur d'école du dimanche, vous ne pouvez pas démissionner parce que c'est une tâche que Dieu vous a donnée. Vous devez résister d'abord. En tout cas, en toute circonstance, en tout lieu, en tout moment, vous devez résister. Mwen ap bay anons sa avèk chak moun kap regle dosye pòs anndan legliz. Tout moun ki bay demisyon nan yon ministè, ou pral genyen kont pou rann Bondye au dernier jour paske Dye pa rekonèt demisyon. Yon sòlda ki antre nan lame Kris la, ou antre nan lame Kris la pou jiskaske w mouri, wap mouri avèk tach ke Dye te ba ou, sa l te ba w regle a, ministè li te ba w ranpli a, w ap mouri avè l. Ou bay demisyon, ministè a kraze, dosye k gade w, sa se chaj pa w. Sa se pwoblèm pa w. Paske Dieu n'a pas connu donc ce qu'on appelle la démission. Ou pa gen dwa pou demisyone paske Ministè se Dye ki bay. Si yon moun rele w, li di w frè entèl, m ap ba w responsab tèl tach nan legliz lan, menm si se te pastè legliz lan, pastè. Donk vous êtes pasteur en réalité, mais vous avez un chef. Allez d'abord consulter Dieu. Consulter Dieu, epi ou mèt vin kote m. Mwen, mwen pral konsilte Dye tou. Si Dye aksepte ke m mennen tèl tach, m apral mennen l selon la volonté de Dieu. Men pa selon la volonté du pasteur, pa selon ma volonté. Epi w ap kenbe pòs sa jiskaske Kris bay yon nouvèl òd. Mwen pèsekite nan ministè la. Satan, le diable, voye des agents vin bay presyon sou do m, sou mwen, pou di ke y ap fè m chite kanmenm, y ap fè m abandone kanmenm. Mais je peux dire, dans le nom de Jésus, je suis plus que vainqueur. Paske m pa t rekile, mwen te avanse vers l'épreuve. Donc, il y a des frères et des sœurs qui ont connu mon témoignage. Men moun ki pa konnen temwanyaj mwen, yon jou w ap konnen. Youn nan bagay m ap di, w ap plus que vainqueur. Men il fallait que ou afwonte, ou afwonte eprèv la. Se pa bak pou fè. Pran jenou w pito. Lapriyè pa koute. Bondye prè pou l tande w. Zòrèy Dye alekout, l ap tande kilè w kòmanse priye. Zòrèy Dye alekout, l ap tande kilè w kòmanse di Seigneur, j'ai besoin de toi. Seigneur, je te cherche. Seigneur, j'ai besoin de ton secours. Seigneur, j'ai besoin de ta grâce. Men, donk kote w ye, Bondye bezwen w. Li vle ede w. Men kisa ou menm ou chwazi fè nan moman? Abandone? W ap abandone? W ap mete zam atè? W ap depoze Bib? Non. W ap abandone asanble kote w ye a? Non. Il ne faut pas abandonner. Il faut rester ferme et affronter l'épreuve. Donk, nan menm enstan m ap pale avè w la, mwen vle fè w konnen gras Bondye pou ou menm se gras sou gras, padon sou padon, mizèrikòd sou mizèrikòd, amour sou amour. Men w sèlman bezwen sa yo rele le bon enseignement. E n ap priye pou ou. N ap priye pou ou, pou Bondye toujou fè w rete yon homme de Dieu. Pou Bondye toujou fè w rete yon sèvant de Dieu. E si ke w poko genyen Jezi Kris, si w poko genyen Jezi Kris nan lavi w, je vous conseille que ici c'est la meilleure place que Dieu peut réserver pour quelqu'un. Viens, viens à Dieu, viens à Dieu. Et Dieu a besoin de toi. Donc, il t'a réservé d'abord une place exceptionnelle. N'oublie pas de visiter Apocalypse chapitre 20, 21, 22. Allez voir bien nan Apocalypse chapitre 20. Tande yon vil, gade yon vil ke Dye chwazi bati. Tande, sèlman sa m ap di, pou m fè w konprann byen, vil ke Dye bati pou moun ki aksepte Jezi Kris yo pou yo al viv, pou moun ki chwazi lite yo pou yo al viv la. Ou konn kòman riyèl yo fèt? Lari an kòman l fèt? Lari a fèt an nò. Kòman m ta fè rate privilèj sa? M pa gen anyen m ap peye pou sa. Sèlman aksepte servir Dieu et passer les examens. Accepter de servir Dieu, accepter de adorer Dieu et passer les examens. Sa sa ap koute m pou m adore Bondye? Je n'ai rien à craindre. N'oublie pas que apôtre Paul dit, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Si Jésus-Christ est avec nous, nous n'avons rien à craindre, nous n'avons personne à craindre. Parce que nous avons Dieu dans notre vie. Yo vini sou Jòb, nan menm enstan, yo di Jòb konsa, yonn nan sèvitè Jòb yo vini, li di Jòb konsa, Mesye Jòb, Men tout pitit ou yo, yo te lakay tèl frè, yo t ap fè tèl fèt, tèl fèt, tèl fèt, men tèl sa k pase, men tèl sa k pase, tout mouri nèt. Men yon gwo van k vini, l devore yo, tout mouri nèt, kay kraze, yo pa. Jòb chapitre 2. Jòb di konsa, Letènèl m'a donné, Letènèl m'a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. Quel merveilleux homme! Job était un grand homme. Li di, Bondye ban m, Bondye pran, que le nom de Dieu soit béni. Lè yo vini sou Jakòb, yo di Jakòb, pitit Jakòb yo di li, lòt 11 yo, yo di l konsa, yon gwo bèt sovaj vini, li devore Jozèf, menm kò a nou pa jwenn, se san an, sèlman rad ki te sou li a nou jwenn. Jakòb di, Pitit mwen, m pa kwè. Menm si bèt la ta devore l, men m gen espwa yon jou kanmenm l ap tounen. Quelle foi inexprimable, quelle foi immesurable. Li di m gen espwa kanmenm l ap tounen paske asirans mwen se nan Bondye. Paske Bondye pap janm banm yon bagay poul kitem pèdil pou granmesi. Prenons bien les exemples Kòman eprèv yo yo pa fasil men w kapab paske tout sak fèt tout sak rive nan lavi yon òm tout sa yon òm ka fè w ka fèl tou tande Dieu bay Abraham yon sèl pitit gason. L'unique fils bien-aimé de Abraham. Dieu mande Abraham. Donk ce n'est pas l'unique. En réalité, Abraham te genyen 2 pitit gason. Donk se listwa tout moun konnen. Men dayè, Ismaël te gentan ale, te gentan sòti lakay Abraham. Men Dieu mande Abraham konnya Izarak an sakrifis. Le père de Jacob. Kisa Abraham te di? Abraham di, Si Dye fin ban m yon bagay, li mande m ni, se pi byen kontan sa pou m ta remèt Dye, pou m ta bay Dye sa l fè m kado a. Jodi a, Ou pa ka kretyen pou wap kriye oh wi yo manje pitit ou. Kòman sa se fè? Ou pa kretyen pou wap kriye jodi an pou di konsa yo dejwe pitit ou. Kote w te ye? Kote Bondye te ye? Men non, yo pa dejwe pitit ou. Ou dejwe pitit ou. Paske sa la Bible di, la Bib di konsa, Kèlkeswa kote ou ye, zòn nan ap pwoteje, vwazinay yo ap pwoteje akoz de nonw ki fè. Tande, tande, akoz de ou menm ki la, tout vwazinay yo, y ap pwoteje. Men si vwazinay yo pa pwoteje, sètadi ke w pa gen la pwisans de Dye nan lavi w, ou pa gen la prezans di Sentespri nan lavi w, an reyalite. Ou pa ka di m lougawou vin vole sou kay ou, ou se kretyen. Prenons le cas bien, les épreuves de la vie, yo pa gen pou yo fè nou pè, men okontrè yo la pou yo ban nou plis fòs e kouraj, plis eksperyans pou yo fè nou avanse vè Dye. Gen bagay nou dwe mete an òd nan lavi nou pou nou aprann kouri pasi pala, kouri kite legliz sa al nan legliz sa, kouri kite batis al nan pannkotis, kouri kite pannkotis al nan dikalvè, kouri kite dikalvè ale nan temwen Jewova, kouri kite temwen Jewova al nan advantis, kouri kite tèl sesi al nan tèl sela. W ap toujou rete yon relijye pachiman kòm yo toujou di, qui ne vaut rien et qui ne sera rien. Cherchez plutôt le bon enseignement et la présence de Dieu dans votre vie. Epi cela vous donnera la force de continuer la bataille. Pa bliye, chak jou ou leve nan vi w, se yon batay li ye nan gè la. Men, chak grenn batay sa yo, ou dwe genyen yo. E ou gen opòtinite pou w genyen yo. Se ou menm ki chwazi pèdi yo, paske w pa mete lòd nan vi espirityèl. Isit, n ap mande w pou w ede nou lapriyè pou ministè nou. Donk deja ki kòmanse priye pou nou, pou Dye beni nou. Pou nou toujou genyen pawòl pou nou transmèt bay pèp li a. N ap mande w pou priye tou pou legliz Impact de l'Evangile. Ke Dye kòmanse fè wout enstantaneman. Donk gen yon pèp Bondye bezwen e k ap chèche prezans Bondye. Gen yon jenerasyon chwazi enstantaneman ke Dye bezwen prepare de bon sòlda pou preche levanjil paske lemond kòmanse donk dabò kanpe anfas legliz. Menm tan de legliz primitiv la li pral retounen la, nou pa konn nan konbyen tan. Men tan legliz primitiv la li pral rekòmanse. Donk lemond se pa donk se yon revizyon ki ap fèt. Donk pati Sodòm e Gomò la li gentan pase deja, kounye a n ap avanse vè le nouvo testaman. Donk menm dosye legliz primitiv lan li pral rekòmanse men donk Dye ap chwazi yon jenerasyon ki fò, de vrè sòlda, de vrè òm de Dye ki bezwen byen prepare. Nou mande avèk lè pastè donk e ki sou paj nou yo silvouplè pa bliye ke ou bezwen fòme de vrè òm. Ou bezwen aprann moun nan sa yo rele rezinyasyon. Gen moun ki di levanjil pa rezinyasyon. Men levanjil se rezinyasyon total. Levanjil se rezinyasyon total, kapital. Pou fè levanjil, pou al nan syèl, se rezinyasyon. Se aksepte ke lon vèl ou non, m ap mouri pou Kris, nenpòt jan sa ye, m ap fè volonte Kris. Donk, se sa la rezinyasyon. Nou bezwen ansenye legliz bon bon doktrin, bon pawòl la, sa ki ekri nan Bib la, jan Jezi mande l, n ap fè l konsa. E o dènye jou, pou yo pa di nou deyò, chyen, mwen pa t janm rekonèt nou. E isit, nou genyen volonte pou nou priye pou chak moun. Ou kapab ekri nou. Ou kapab ekri nou anba kòmantè, anba videyo, ou ka ekri kòmantè. Donk, oparavan, nou pa t aksepte yo. Men, ou genyen privilèj pou voye donk kòmantè sou tout sa ke w ap gen bezwen. Lapriyè, voye kòmantè. Ou kapab di donk ou bezwen tèl tèl èd de priyè atravè tèl tèl maladi oubyen m bezwen avanse dan lavi espirityèl. Donk n ap mande tou tout moun ki fè pati Chili, k ap viv o Chili, donk frè Etienne se Chili l ap viv, silvouplè. Donk ou kapab pran nimewo nou. Nimewo telefòn nou se 9 840 40 816. 9 840 40 816. Ou kapab toujou ekri nou. Donk, e jodi, donk nou te ale, nou te gen pou nou te prepare e pou nou t al legliz e nou te gen tou pou nou al tcheke yon lokal pou asanble Impact de l'Evangile e nou t ale. Men, jiskaprezan, Dye fè yo ban nou randevou pou samdi, si Dye ve, pou nou kapab gen yon chita pale ansanm avèk Pastè Ricardo Gonzalez. E priye pou nou, pou Bondye kapab ede nou e pou nou avanse ansanm avèk pèp li a pou li pa rive avèk Bondye, pa rive devan men devan Bondye avèk de men vid, men rive ak yon moun nan men. Pou Bondye gade, li wè ou t ap travay, ou t ap travay. Si se pou ou menm, tout moun nan mond lan t ap sove. Donk, an nou pa inyoran nan levanjil. An nou renmen Bondye plis chak jou. E isi, se la volonte de Dieu. Écrivez-nous si vous voulez. Donk, saludamos al pastor Mauricio. Que el Señor te bendiga, hermano mío. Yo creo que próximamente vamos a tener videos en español porque nuestro amigo Pastor Mauricio nos está pidiendo video en español. Pero vamos a orar y el Señor nos va a enseñar más para que hagamos video en español. Que Dios te bendiga mucho, juntamente con tu esposita y con tu ministerio, hermano mío. Que el Señor les bendiga. E vrèman, donk se tout plan ke nou te genyen pou jodi an. Se tout sa. N ap mande w ede nou priye anpil paske nous avons besoin d'aide, de prière. Nous avons besoin de votre aide spirituellement dans la prière. Donc nous allons prier pour vous et aussi, donk, n ap al priye pou tout moun ki bezwen prezans Bondye plis nan vi yo e ki bezwen fè yon pa anplis nan levanjil. Donk se priyè nou se pou ou gen yon vi espirityèl solid. Se pa ni pou gen lajan, se pa ni pou gen bèl kay, se pa ni pou gen machin, se pa ni pou gen lò, ni dyaman. Tanpri silvouplè, priyè nou pou ou se pou gen yon vi ki nòmal avèk Dye. Se pou genyen yon bon konduit nan levanjil. Se pou mennen yon vi apa pou Kris. Donk se tout priyè nou sa. Se pou w sove nan dènye jou a. Lè syèl la ouvri, li di pitit Bondye an antre, fòk ou sove. Donk se bi priyè nou sa pou ou. Donk mèsi e vous pouvez donc envoyer vos commentaires. Donk ou kapab ekri nou tou an prive si ou vle. Ou kapab toujou ekri nou an prive. E pafwa paj nou an li pa bay aksè a demand paske gen anpil, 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 anpil zanmi ki sou paj lan. Donk nou pral ouvri yon lòt posibilite pou ou kapab voye e demand pou nou menm e pou nou kapab aksepte ou. Que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur vous garde davantage. Nous allons prier pour vous. E mèsi. E nou kwè ke pwochèn semèn, si Dye ve, n ap fè tout sa ki depann de nou menm e pou nou pote yon lòt ansèyman pou ou menm, yon lòt bagay. Jodi an, se kèk pawòl nou pataje avè w ki gen rapò avèk vi espirityèl. Pa triche, pa abandone, pa leve gade epi pou di, bon, j'abandonne. Non, il ne faut pas abandonner paske les soldats qui luttent, ils luttent jusqu'à la mort, jusqu'au dernier soupir, jusqu'à la dernière balle. Donk, ou menm ki se sòlda, lite silvouplè. Pastè, evanjelis, predikatè, dam misyonè, maestro legliz yo, lite. Lite, paske ou pap peye anyen pou sa. Se sèlman Dye mande w pou lite. E nou bezwen, donk gen yon inite nan legliz jodi a. Nou bezwen yon inite. Yon inite ki pa nenpòt kèl inite. Poukisa? Se paske le dyab satan li mete inite donk pou li detwi le mond. Li kreye inite pou li met tèt li ansanm. W ap gade w ap wè tout moun ki pederas, ki lesbyèn, ki tout moun sa yo met tèt yo ansanm, yo kreye lwa. Donk pou yo kanpe kont legliz, pou yo kanpe kont la volonte de Dye. E poukwa pa legliz? Poukwa pa legliz? Donk, si m se batis, m pa annafè a pannkotis, si m se pannkotis, m pa annafè a batis. Epi nou tout nou di a Bondye, Bondye n ap sèvi, yon sèl Dye ke nou genyen. Legliz bezwen inite. Donk, trè byento, donk, e CHM aura une réunion très importante avec tous les pasteurs et Chili, tous les pasteurs haïtiens qui sont au Chili. Donc nous aurons une réunion très bientôt. Menm kan ke lèt ou a poko rive nan men w, ou mèt kwè, donk trè byento lèt la ap rive nan men w. Et il y a encore une page très importante, donc sur Facebook que nous allons créer, donc pour que ces gens de pasteurs participent avec les réunions que nous aurons bien ici au Chili. Que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur vous garde. Déjà, je vous souhaite de passer encore une très bonne fin de semaine. Encore déjà, la fin de semaine est terminée. Donc, de passer encore une bonne semaine sous la garde de notre Dieu Tout-Puissant, le Sauveur, le Créateur des humains, le Créateur des chrétiens, le Créateur de toute l'humanité, de toutes les planètes de la terre. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est votre Fils et le Seigneur, le Sauveur du monde. Je vous aime tous. Que le Seigneur vous bénisse encore. Passez encore une très bonne semaine avec Jésus.